Respè pou nou menm, respè pou travay nou. Respè pou nou menm, respè pou travay nou. Mwen pa pase la pou m di pèp pou m bay respè ak valè ki gen valè mennen. So, m kontan sa nou fè a, nou montre inite nou avèk Ayisyen lè n ap fè sa pozitif. So, madam nan, l ap frape danje, but se ak fyète ou ka wè nan kizin li tou met drapo l. So, se fyète nou devan je yon pakèt lòt, byen ke gen anpil lòt ki pa pran nou pou nasyon, ki pa pran nou pou moun, men gen kèk bon grenn kanmenm ki toujou la pou rale zòrèy lòt moun sa yo pou nou fè yo konnen ke nou fè yon pakèt moun. So, mwen m pa rete, m pa ka rete anpil, m ap just di madam nan big up, e pa lage non papa, batay la, batay la di, men fò w kontinye goumen pou sa w kwè l ye. Menm lè kòmsi mwen menm m pa genyen pou m ba w men w nan kè m, paske w ap fè fyète m, w ap fè fyète chak grenn Ayisyen. So big up mesye, respè pou nou tout, DJ, tout moun ki patisipe, tout atis. So mwen m pa ka Avan w ale, n ap mande w grenn sèvis zanmi m. N ap mande w grenn sèvis, jan w ap fè l la antanke papa. Ba, te mèt se 8 ba yon 16 ba, bay chèf lin ni, yon fason pou pèp la wè papa te poze entènèt la ap kale m serye. Yo bay kouran. Si bay kouran, m pral mete m sou wifi anndan la. Malibu, jere sa pou mwen, mande l yon 8 ba. Menm jan n fè lòt atis yo fè l, ann pwofite fè l fè l te mèt an akapela. Ok, e papa rap la, èske w tande m? Yo Big Man wap plede kole m pa tande, m pa ka tande tout pawòl ou. Ok, ok, men sa w ap fè, men sa w ap fè, Deplase kote w ye a. Deplase nan kote w ye a, deplase kote w ye a, aprè sa, oubyen tounen, m pa konnen. Paske nou pa ka tande w, nou pa ka vini konsa pou ale, san w pa ban nou yon ti. Paske. Ok. Èske w tande nou byen? Li gen ba wouj toujou. M tande sa nou di a wi. M tande sa nou di a. Nou tande m? Nou tande m nou menm? Yes, nou tande w. N ap tann ou kounya. Nou tande m? Wi. Nou mele pye m la wi anba 8 ba sa. M pa vle ba w 8 ba ki pa apwopriye M kwè nan ou, m kwè nan ou. M panse gen yon ti rapò ki tou pre. E pou m bay Eline kouraj la, men ban m wè. Anba yon solèy midi m ap bouske lavi. M kite madanm pitit dèyè an gwo m kite on fanmi. M pa gen tan pou pran plezi sa k ap kontre se sousi. E lekòl la fin louvri m gon lòt timoun nan kouti. O m ap swe. Tout rad ki sou mwen yo fin mouye m pa ka poze. Paske lakay se trip k ap kòde. Te n on ti djòb t ap degaje m pa fanmi bòs la ranplase m menm yon ti kòb sòl m te touche maladi fè tout depanse m pran eskont bay madanm mwen pou m wè si l a debrouye li gen lòt gwo kè yo monte yo konplote pou yo touye li. Si moral mwen pa t bon m te gen dwa pèdi lafwa. Si pa t gen Jewova a kafe m t ap koule ak ma. Èske w ka di mwen konpè, ou ki gen plizyè je, wi ou non, si mwen menm tou m pa fè pati pitit Bondye ki fè de jou an jou lavi ap maltrete m, di m frè, èske yon jou Bondye p ap delivre m, di mwen? Wow mix. DJ Wamix, me siento bien contigo. Yes, Naya. Yo, nèg yo, big up, man, Chef Lin. Pa lage non, papa. Pa lage non, menm lè w fatige, mande Bondye kouraj, epi mesye, big up. Tout Ayisyen kanpe dèyè Chef Lin paske fò Chef Lin chanpyon wi papa yon bagay konsa l ye so mwen m gen pou m antre nan studio pou m al travay la so m te kontan patisipe avè nou epi big up mesye m ale. Bon bagay, bon bagay, nou te kontan vizit lan tou, bon bagay, much love.